So, speaker view isi. Display. Annapre, lè Moyiz te fin grandi nèt, li soti pou l al wè Ebre parèy li yo e pou l wè jan yo ap travay di. Lè sa a, li wè yon Ejipsyen k ap bat yon Ebre. Li gade adwat, li gade agoch. Lè l pa wè pèsonn, li touye Ejipsyen an e li kache l nan sab la. Men, nan demen, li soti e li wè de gason ki t ap goumen, se te de Ebre. Li di sa ki antò a, Poukisa w ap bat frè w la? Lè misye tande sa, li di l, Ki moun ki mete w chèf e ki moun ki mete w jij sou nou? Ou bezwen touye n menm jan w te touye Ejipsyen an? Lè Moyiz tande sa, li vin pè. Li di tèt li, A, genlè gen moun ki konn bagay la. Annapre, Farawon vin konn sa, e li te vle touye Moyiz, men Moyiz chape poul li poutèt Farawon e l al abite nan peyi Madyen. Lè l rive, li chita arebò yon pi. Prèt madyen an te gen sèt pitit fi, e yo te vin nan pi a pou yo pran dlo e pou yo plen ganmèl yo ak dlo pou yo bay bèt papa yo te genyen bwè. Men, jan bèje yo te gen abitid fè sa, yo vini epi yo fè yo ale. Lè Moyiz wè sa, li leve, li ede medam yo, epi li bay bèt yo bwè dlo. Lè medam yo retounen lakay yo al jwenn papa yo, Riwyèl, li di yo, Kòman nou fè retounen vit konsa jodi a? Yo reponn li, Gen yon Ejipsyen ki te sove n anba men bèje yo. Li te menm tire dlo nan pi a pou nou, li te bay bèt yo bwè. Lè sa a, li di pitit fi l yo, Kote li? Poukisa nou pa t vin avè l? Al rele l non pou l ka vin manje ak nou. Apre sa, Moyiz te aksepte rete ak Riwyèl, e Riwyèl te ba l pitit fi l ki rele Sefora kòm madanm. Annapre, Sefora fè yon pitit gason pou Moyiz, e Moyiz di, M ap rele l Gèchonm, paske m se yon etranje nan peyi sa a. Apre yon bon bout tan, wa Ejip la vin mouri. Men Izrayelit yo te kontinye ap plenn akoz yo te nan esklavaj. Yo te kontinye ap plenn akoz yo t ap soufri e yo te kontinye ap mande vrè Dye a pote yo sekou. Rive yon lè, Bondye te tande jan yo t ap plenn e li te sove, li te sonje alyans li te fè ak Abraram, Izarak ak Jakòb la. Se sa k fè, Bondye te voye je gade Izrayelit yo e li te wè nan ki sitiyasyon yo ye.